Bon, monchè, m gon kesyon pou ou. Ki kote w sòti menm? Washington DC. Washington DC, men kote w prale la? Ayiti. Sa w pral fè nan peyi m nan? M ap fè yon pwojè pou lasante. W ap fè yon pwojè pou... Tonm Gato. Èske w konnen Tonm Gato? M pa konn Tonm Gato, non. Bon, ou a di ou konn plis kote nan peyi a pase m la. Wi. M prale Tonm Gato. Li nan mòn, li andeyò. Andeyò? Wi, li andeyò. Men èske w renmen peyi a? Ki rele Timò. Timò. Men kote w aprann pale kreyòl? Ayiti. Ayiti? Ayiti, Ayisyen sot nan peyi yo, yo vin bò isi, yo pa menm ka pale anglè. Epi ou menm w al nan peyi m nan, w pale kreyòl la pi byen pase m. Wi, wi, non, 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 pa pi byen pase w, wi. Men kreyòl ou a rèk pa m. Non, jis mwen te vini Ayiti ane pase, pou 4 mwa. E mwen te aprann Ayiti, men mwen te anseye anglè ak lasante la. Sa vle di nan 4 mwa ou aprann tout kreyòl sa? Wi, un peu. M ap aprann kounye a, wi. M gen plizyè bagay pou aprann, men m kapab pale, tande basic, wi. Just basics. Ok. Just the basics. Ebyen m kontan pale avè w la, ok frè m? Wi.